Hello, sa k ap fèt zanmi pa m? Jodi a, mwen vin avèk yon nouvo videyo pou ou. Se pou m toujou montre w kòman pou fè ti lajan w. Ok, mwen pa di w pral fè lajan rapid rapid, men si w aktive sa yo, yo kapab ap mache sou telefòn ou tanzantan epi lajan ap fèt. Pandan menm w ap bay blag ak zanmi w, w ap pale, fè de bagay, aktivite, epi lajan ap fèt sou telefòn ou. Ok, jodi a mwen vin avèk yon aplikasyon pou m kapab montre w kòman pou fè lajan. Sa rele Surveil Pirate. Ok, mwen gen l deja, men m pral montre w kòman pou enstale l. Ok, ou prale sou Google, padon, ou prale sou Play Store. W ap klike sou Play Store, lè w rive nan ba de rechèch la, apre sa, w ap ekri Surveil, padon, w ap ekri Surveil Pirate. La l gentan moute paske m te gen l deja. W ap wè l afiche konsa e ou menm ou p ap wè l make ouvri, men la kote nou wè l make ouvri anlè a, l p ap make ouvri, l ap make enstale epi ou menm w ap enstale l. Ok, sa yo se imaj yo mete pou kèk enfo nou ka wè la pou kèk enfo. Ok, touswit m ap klike sou ouvri pou m montre w kòman pou frape sou aplikasyon. L ap parèt konsa, men jan n ap gade la, l ap parèt konsa. Ok, sa n ap gade k ap moute anlè yo la yo, sa k make show an mesaj la, se son de kado, tankou si w pataje l sou Messenger, y ap ba w 10 pwen. Si w pataje l pa yon lòt, mwen menm m te gentan pran kado sa yo deja. Yo te di si w pataje l sou WhatsApp, y ap ba w 15 pwen. M te fè sa deja, m te gentan pran yo. Ok. Aplikasyon, men kòman l fonksyone. Ban m montre w kòman li fonksyone. Anlè a la, n ap wè m gen 450 pwen. Ok, mwen klike sou 450 pwen, eskize m, padon. W ap wè la, sou Twitter, yo te di m pataje l, m pataje l, yo ban m 15 pwen. Sou Facebook, m te pataje l, yo ban m 10 pwen. E m te repataje l sou Facebook ankò, yo ban m 15 pwen. M te rantre kòd prefere a moun ki te prefere m li an, yo te ban m 250 pwen. Apre sa, sou TikTok, yo te ban m 25 pwen. Apre sa, rès yo se WhatsApp, epi m te pataje l sou Instagram. Ou menm se konsa, ou menm se konsa w ap kapab fè pou yo kapab ba w pwen yo. Ok. Ok, men sa w ap fè. M ap fè back. Kounye a la, kisa w kapab, kisa pou fè pou fè pwen sou li, se son pakèt aplikasyon yo ba w pou ka jwe. Tankou sa yo n ap gade la, nou prale sou pwomosyon, n ap rantre nan pwomosyon. Apre sa, yo ba w kèk aplikasyon pou enstale sou telefòn ou. Tankou, ban m chèche yonn m ka jwe ki, ban m pran sa ki 20 an. Apre sa, w ap start. Padon, ban m fè back. Ban m chèche yon lòt. Gen plizyè. Ok, ban m pran sa. Ok, la aplikasyon sa yo, men ki sa yo ye. W ap enstale aplikasyon sa yo. Tankou yo ka wè la, yo di w si w enstale, ban m moute anlè. Yo di w si w enstale premye a, premye a, y ap poze w 20 kesyon, 20 kesyon, apre sa, y ap ba w 140 pwen. Dezyèm lan, y ap ba w 8100 pwen. Apre sa, twazyèm lan, y ap ba w 76 pwen. Sa depan de sa. Tankou yo ka di w pandan 3 jou, si w ap jwe y, y ap ba w 160, oubyen sa depan de pwen yo di y ap ba w lan, oubyen yo ka di w pandan yon jou ou 2 jou. Apre sa, si yo di w konsa, jwe jwèt la pandan 5 jou, y ap ba w 1200 pwen. Kounye a ou menm, Pandan 5 jou sa yo, pandan w ap jwe jwèt la, y ap ba w pwen sa yo. Apre sa, lè yo fin ba w pwen sa yo, si ou menm ou toujou kite aplikasyon an sou telefòn ou, w ap jwe, sa se ou menm, yo p ap peye w pou sa ankò. Ou konprann? Sa se ou menm. Apre sa, sa se premye mwayen ou ka fè lajan sou platfòm sa. Ok, men kisa w ka fè ankò. Ou ka ale sou evite, envite, kounye a la, ou kapab pataje lyen an. Ou kapab pataje lyen sa, w ap fè kopi, w ap fè kopi, oubyen si se sou WhatsApp ou vle pataje l, ou ka pataje lyen pa w la sou WhatsApp ou Messenger ou Twitter oubyen Facebook. Lè sa, chak moun ki enskri sou lyen pa w la, y ap ba w avantaj. Epi moun ki enskri sou lyen pa w la, y ap fè moun nan kado 250 pwen. Ok, y ap fè moun sa kado 250 pwen. Ok. Kounye a la, pou w ka pran lajan sa, men kisa w ap fè. W ap ale nan rewards ki siyifi rekonpans. Kounye a la, sou sa w anvi pran lan tankou PayPal, m ap klike sou PayPal. Epi lòt bagay menm avan menm, lè w wè lajan an parèt konsa, w ap klike kote w wè k make Australia, Australia, epi w ap chache Etazini. Se yon fason pou yo ba w kòb la, pou yo ba w kòb la an dola pou w voye sou kont PayPal la. Epi w ap klike sou PayPal. Ou wè la, men tout enfo yo. Yo di w konsa, si w gen 4200 pwen, y ap ba w 3 dola US. Si w gen 6250 pwen, y ap ba w 5 dola US. Si w gen 11300 pwen, y ap ba w 10 dola US. Si w gen 26350 pwen, y ap ba w 25 dola US. Si w gen 50400 pwen, y ap ba w 50 dola US. Si w gen 94800 pwen, y ap ba w 100 dola US. Mwen menm, mwen pran lajan deja, men se 3 dola a ke m te pran, mwen wè l reyèl, mwen di ban m fè yon videyo pou m kapab moutre nou kòman pou nou fè sa. Ok, lòt bagay w ap fè ankò pou w kapab wè konbyen moun k ap itilize y, w ap prale nan leaderboard, w ap wè men konbyen moun k ap itilize y Ayiti, n ap wè Ayiti ekri anlè tèt la la, se Darius Nold, epi w ap wè Kendy Jean, epi w ap wè Tit Le Craquer e ki an twazyèm, e ban m retounen ankò, Darius Nold gen 565 pwen, e se li menm ki premye nan moun k ap itilize aplikasyon Ayiti, Kendy dezyèm ki gen 560 pwen. Apre sa, Tit Le Craquer gen 488 pwen. Apre sa, mwen menm ki an katriyèm ki se KBG Style pi piti, n ap wè m gen 450 pwen. Epi Jean Gardy gen 430 pwen. Li menm, apre sa w ap wè tout moun sa yo se moun k ap itilize aplikasyon an Ayiti menm. Tout moun sa yo. Men moun sa yo gen nan moun ki anrejistre sou, ki enskri sou platfòm lan. Yo annik enskri men yo pa bat pou yo fè okenn pwen, w ap wè yo gen 0 pwen. W ap wè la yo gen 0, sa se moun k ap fè ti efò. Lè w pa wè moun ki kòmanse kòmsi yo dekouraje, apre sa yo pa kontinye sou platfòm lan. Ok. Kounye a la, ou ka gade lòt peyi, lòt peyi yo itilize sa plis toujou. Lòt peyi yo itilize plis toujou tankou, pou m chache kèk peyi la, bon m pran Etazini.